Jan w ap gade videyo sa, yon dam ki antre nan yon restoran, men se yon dam lari a ki te vin pran yon manje anbwate ke l te mande deja. Men resepsyonis lan te parèt sou li avèk yon kè kontan pou l te pran manje a ba li, epi li menm li ta pral peye l. Fouye men nan pòch li, li pa t jwenn plis ke 5 ti monnen ki te nan pòch li. Resepsyonis lan te wè sa, li te di l gade, ti monnen sa yo p ap peye menm mitan manje a. Se konsa granmoun nan te tris anpil, men resepsyonis lan ta pral reponn, gade, ou pa bezwen okipe w. Men chèf travay la t ap gade sa yo rele manadjè a. Li di pa okipe w m ap peye rès la pou ou, ou mèt pran manje a, ou mèt ale. Men misye te kouri byen rapid avèk awogans ke l te ye, li t ap vini pou l te vin mande fi a kisa k pase la a. Fi a te reponn se pa anyen k pase, se yon manje li achte epi m ap ba li l. Men kliyan an t ap gade tout sa k ap pase. Men misye te reponn, bò isi a nou pa vann manje kredi, nou pa vann manje pou granmesi. Ebyen, manje sa a, li p ap ka ale, paske m wè sa k ap pase, se yon ti monnen l mete nan men w, manje a p ap ka ale. Men fi a te reponn, m ap peye rès la pou li. Men misye te di non, bò isit la, se yon fonksyonè sèlman w ye. Ou pa gen kòb pou peye manje, e ban m manje a. Li te pran ti monnen an, li ta pral remèt fi a, epi li te rape manje a nan men l, li di bò isi a nou pa vann manje kredi, nou pa vann manje gratis. Ebyen, se konsa, li te joure granmoun nan. Li te di, mete w deyò rapidman, isit la, nou pa ka vann manje kredi. Epi, granmoun nan ta pral sòti byen tris, avèk yon tristès nan figi l. Men fi a te pran manje a, li te di, ba li l, m ap peye l, men misye pa t vle. Se konsa, resepsyonis lan te retounen. Li t ap pale avè l byen di. Kliyan an te wè sa, ebyen, kliyan an te fache. Li te pran tout afè l, li ta pral leve, l al fè wout li. Se konsa, misye te fache anpil. Yo te vin rive yon moman, misye te di bagay yo pa bon menm nan restoran an. Bagay yo pa bon, nou manke vann. Men dam nan te reponn, li di se konsa menm. On jou bon, on jou pa bon. Se konsa lavi a ye. Ebyen, se konsa l te bay fi a yon sak manje, li te di l al jete manje sa yo. Men fi a te di, men manje sa yo ou pral jete yo, èske m ka fè moun nan lari a kado? Li te di non. Si w fè moun nan lari a kado yo, chak jou y ap vle vin manje pou granmesi isit la. Isit la san lajan n achte manje, nou pa gen manje pou nou fè moun kado, jete yo pito pou tout tan yo p ap vin chita devan pòt la vin chèche manje. Epi al fè sa m di w la koulye a la. Epi se konsa misye te fache, li te bay fi a l. Men misye ta prale, li te vin panse li bliye telefòn li nan restoran, li ta pral desann pou l al pran l. Pandan l te voye zye l, li te wè dam nan chita ansanm avèk dam lari a, yo te chita y ap pale byen alèz. Men misye te fache, li te kouri desann machin nan, li te kouri bò kote yo, li te rape yon manje fi a te ba li, li voye l nan fatra, li di, ou derespekte m. M kwè m te di w piga w fè sa. Fi a di, m pa wè anyen k genyen la, si m ap bay moun lari a ti manje. Li di, w frekan anpil wi, mwen di w piga w bay moun nan lari a manje yo. Fi a di, m pa wè anyen sa gen ladan w manje w pral jete pou m pa ka fè moun kado l. Misye di, mwen di w, si w bay moun lari sa yo manje, chak jou y ap vin manje la. Men fi a te fache a misye, li di, m pa wè yon bagay nan sa, pou m pa ka bay yon moun nan lari yon ti manje. Misye te di, gade, depi jodi a m ap tou kanpe w, ou p ap janm mete pye w la ankò. Dènye fwa w pral vini la a, se vin chèche kòb ou. M p ap travay avè w ankò paske w derespekte règ mwen. Misye te pran manje yo, l vire l ale. Ebyen, fi a te tris anpil, li te chita. Ti granmoun nan di, gade, koulye a la, ou pèdi travay ou poutèt mwen menm, men fi a di, gade, m pa t santi m byen ap travay avèk yon moun konsa. M pa t santi m byen gen yon chèf tankou misye, sa pa fè m anyen, yon ti kras. Fi a di, ebyen, gade, Bondye ap fè w jwenn yon lòt travay ki pi bon. E ou pa t merite yon fòm chèf konsa k ap maltrete w, k ap mal pale avè w konsa. Abòne, pataje, like, kòmante, n ap retounen ankò.